Ou avè nou nan emisyon Ayiti Reveye frè m. Fanatik Ayiti Reveye yo, ke nou souvan pale anpil de ou, ap salye w, e se avèk angouman y ap tande w la. M ap salye w tou e m ap salye tout moun k ap tande emisyon an, tout moun ki ansanm avè w nan studio a. Se yon plezi pou m avè w. Yes, Guy, jodi an la, nou ta renmen dabò, paske w konnen gen de medya ki gen anpil ekout, fenomèn Guy Philippe lan fè pè, jan w debake an, m te deja anonse l atravè yon etid astrolojik pou m te montre ke konfigirasyon astrolojik ki nan siy ou an, nan kat di syèl ou, se ke m toujou fèk bay prèv la, li menm avèk Obama, sa vle di ke lidèchip lan w genyen l e nan kontèks deksplwa, paske Obama jan l ekri liv li sou odas lan, ok, ou kapab rive kèlkeswa nivo e nou di l, nou montre l. Ou gon chemen de vi 1, lè w adisyone tout dat de nesans ou, 29 fevriye 1968, li ba ou egzakteman chif 1, 1 se lidèchip, 1 se solèy lan, se limyè k dwe briye. M p ap pale pou m achte figi w non papa, mwen menm se etid mwen m kwè nan li. Ok jounen jodi an nou ta renmen ou di pou pèp lan eske gen de kwa pou moun yo ap enkyete tout maten yon stasyon sè fè tout emisyon sou do w ke ou pral kandida eske ou ka kandida ou pa di pou nou ki sa ki gen kòm anbisyon nan sans sa entansyon eske Guy Philippe kandida a la prezidans. Ki pwoblèm ou genyen monchè? Oh oh. Desann, desann mesye. M pap soti. Pa gen pwoblèm. Baha, baha, baha. Vini. M pap soti. Baha, baha, baha. M pap soti, woy. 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 Anmwey. Woy. Woy. Ya. Ya, ya, hey. Hey. Suéltalo la esposa y suéltalo pa' aquel lado. Bon, ban m di w, premyèman m ap di w ke pwoblèm mwen se pa yon kesyon de eleksyon, de èske m pral kandida oubyen m p ap kandida. Se pa sa k ap defann la. Pwoblèm mwen se pèp mwen ki an danje, se peyi m ki an danje, se timoun ki pa ka al lekòl, se jenn gason ak jenn fanm ki pa ka al nan inivèsite, se travay ki pa genyen, se mizè, dezespwa ki gen nan yon peyi ki fè yon pakèt jenn gason pran zam ap fè dezòd nan yon peyi, ap kraze pwòp manman yo ki Ayiti. Men, kòz pwofond lan nou tout konnen l ke se koripsyon, se vagabon k pran yon pouvwa nan yon peyi ki pa janm travay pou byennèt popilasyon. Se sa ki pwoblèm pa m. Se kijan pou nou chanje sa, kijan pou nou met Ayiti sou liy li, kijan pou nou met Ayiti sou ray li, kijan pou nou kanpe fenomèn ensekirite a nan peyi a. Se sa ki pwoblèm mwen. Se pa yon kesyon de kandida, de pa kandida. Ou konnen, diskou m nan li fè nèg yo pè. Nèg k ap toupizi, nèg k ap vòlè, nèg k ap kraze, yo p ap janm renmen diskou m nan. Tout ensekirite ou wè k nan kapital la, se yon ensekirite politik li ye an grann pati. Yo peye, yo finanse pou gen ensekirite pou yo fè zafè pa yo. Pou yo regle zafè pa yo, sa pa di yo anyen. Ke yo pran 3 timoun yo boule nan yon machin, sa pa fè yo anyen. Ke jenn gason ak jenn fanm ap mouri chak jou, sa pa fè anyen. Ke malere, malerèz nan Kafou Fèy ki travay tout vi yo pou gen yon ti kay, yo oblije kouri kite l, oubyen nan Pènye, oubyen nan Matisan, oubyen nan nenpòt ki kote, sa pa di yo anyen. Yo ap òganize l. Se yo menm ki pou ta bay sekirite, se yo menm k ap kraze l. Donk mwen se sa ki enkyetid mwen menm. Se kijan pou n retire pèp nou an nan sa l ye a la. Kesyon pou kandida ak pa kandida, si m vle kandida pa gon moun ki ka fè m pa kandida. E si pèp mwen vle m kandida, m ap kandida. Men si nou poko rive nan nivo sa. Nan nivo sa lè n rive, se popilasyon an si l vle, lè sa mwen menm m ap di w. Pou lenstan, mwen menm sa k pwoblèm mwen se kijan pou nou rezoud pwoblèm ensekirite k ap ravaje peyi a. E se yon pwoblèm ki kab rezoud ase rapidman. Nou kab rezoud pwoblèm nan avèk kolaborasyon, avèk travay lapolis nasyonal ki montre ke l sou travay. Paske m pa kwè ke polis nasyonal la, malgre tout sa yo di de li, li pran plezi pou l wè ke y ap kraze polisye chak kote, chak kwen nan kapital la. Y ap jwe foutbòl avèk tèt polisye. Y ap tiye yo menm kò yo pa jwenn pou yo antere. M pa kwè ke polis la jwenn okenn plezi nan sa. Donk polis nasyonal la prè pou l ede. Lame Dayiti m konnen l la l prè pou l ede. N ap travay pou n wè kòman popilasyon an kanpe avèk polis li, avèk lame l Ki dwa pou anbasad di ke lame pa kab fè operasyon ou lame pa kab rantre? Pandan se tan yo pa vle ke lame Ayiti a fè travay li, yo vle pou yo vin ban nou ekip lame pèpè nan peyi a. Epi popilasyon nou kwaze bra n, n ap tann blan ki di wi, se Kenya, se bagay, tandiske nou gen plis ke 1000 nèg ke leta peye, ke Mexico fòme, ki rantre la vin ede Ayiti, nou mete yo yon kote chita, yo p ap fè anyen. Yo pre pou ede. BSAP pre pou ede. M panse se nan sa pou nou rive, pou nou wè kòman avèk fòs lokal yo, kòman n kab rezoud. E si popilasyon an vle, paske w mèt tande y ap pale w de bagay chèf, de entènasyonal, gon sèl chèf, se pèp ayisyen an. Le jou ke pèp ayisyen an konprann se li ki chèf, le jou pèp ayisyen an konprann se li ki chèf la, se li ki gen sa k rele lejitimite a nan men l. Aktyèlman tout moun ilegal la, pa gon moun ki gen yon pouvwa legal nan men yo, pa gon moun ki pa ilegal. Sèl ti legalite swadizan lejitimite yo gen se ke lentènasyonal dakò, lentènasyonal chwazi yo. Nou menm nou bezwen yon ekip ki pou dirije peyi a kote se pa lentènasyonal k ap deside, se le pèp ayisyen k ap di men sa k bon pou mwen. E sa k ap bon pou pèp la, se pou polis nasyonal la ansanm ak lame Dayiti, men nan lamen, pou yo travay. Lè polis la fin fè travay li, on kote pou lame Dayiti vini pou l konsolide l, pou l kanpe. Pou BSAP nan bò kote l la tou, paske li la, gon dekrè prezidansyèl ki kreye l, ki kab ede l, kab pot kout men. Donk se sa ki pwoblèm mwen. Pwoblèm mwen, se pitit gason m yo nan lari a, pitit fi m yo, jenn gason, jenn fanm yo, m bezwen pou yo vake a okipasyon yo. Mwen bezwen pou koripsyon fini an Ayiti. Li lè li tan pou chak grenn nèg ki minis pa vin panse ke fòk yo milyonè. Chak grenn nèg ki yon direktè depatmantal, yon direktè jeneral, panse fòk li milyonè. Chak grenn nèg se tout kòb yo voye pou fè devlòpman pou peyi a pran l y ap vòlè. Fòk yo sispann sa, fòk sa bloke. Se sa l ye, Guy Philippe. Se sa l ye. E jounen jodi a, m kwè ke nou pa oblije pataje estrateji ke nou pral aplike pou nou pèmèt ke gen sekirite nan peyi a. Èske w konprann? Men, an kèlke sòt, pèp lan, li gen yon atant de ou ki enòm. Oke? Mwen menm, ou viv anpil bagay. Mwen menm, Makati, mwen menm, mwen gen yon atant nan pèp la ki enòm. M fè pèp la konfyans. M kwè ke semèn sa a, l ap pran responsablite l an men. L ap sispann kite moun fè l pè. L ap sispann kite moun fè l panse ke se blan ki pou deside. Non, se nou pou deside. E m ap fè yon apèl vrèman vre a dyaspora a. Se pou dyaspora a pran responsablite l. Nou bezwen dyaspora n nan. Nou bezwen l tout jan. Yo la Guy, yo la. E ou pa ta imajine w kantite dyaspora ki kwè, ki konte sou ou. Paske w bay mo. Ou pa ta imajine w, ou pa ta imajine w kòman mwen menm mwen konte sou dyaspora a pou devlòpman reyèl peyi Dayiti a. Trè byen. Dayè se sou yo sèlman m konte. Ya, dayè se menm jan, jan w wè dyaspora jwif lan, se li ki te pati a mouvman syonis an rapò avèk loksidan, y al kreye pèp Izrayèl sa a ki kanpe an Don Billy nan Mwayen Oryan, enbyen se menm jan, fòk dyaspora ayisyèn nan konprann ke se li menm ki pèp eli an, se gras a li ki te deyò an, pa soufrans, paske yo te entèdi l, yo te fòse l pran egzil, enbyen se li ki pou tounen vin fè peyi l, Ayiti cheri sa a, la perle des Antilles sa a. E depi kounye a Guy fòm di w. Gon ekip politisyen, gon ekip politisyen an Ayiti ki pè dyaspora. Yo pè dyaspora paske nan dyaspora gen nèg, gen nèg ki gen lajan, gen nèg ki byen byen fòme, gen nèg ki pre pou vin ede peyi a, gen nèg yo pa ka achte, gen nèg yo pa ka fè yon ekip dezòd avè yo. Yo pè yo. Donk se pou nou menm nou fè yon jan, nou menm pèp ayisyen, pou nou fè dyaspora k ap rantre nan politik Ayiti. Rè dyaspora Guy Philippe li rive e 2024 se pou li. Mentnan mwen ta renmen ou reponn kesyon sa. Paske ou konnen ke nan plan astrolojik nou sou enfliyans yon planèt yo rele Pluton ki è Hadès le dieu des enfers. Or lè w pale de anfè ou pale de prizon. Hadès li pran sa yo rele on bagay, li detwi l pou li rekonstwi l. Èske eksperyans ou fè nan prizon an, li bay nesans a on lòt Guy Philippe ki gen plis matirite? Kòman w te viv tan danprizonnman sa, deprèv sa? Car il est écrit dans la Bible, c'est dans l'épreuve et dans la souffrance que Dieu fortifie ses enfants et Dieu avertit ceux qui l'aiment. Kòman w te viv eprèv prizon sa? Si w ap gade nan listwa de limanite, m ap pale de listwa, w ap wè ke tout moun ki kanpe jan m kanpe a, avèk pozisyon rèd jan m kanpe l pou pèp mwen, pou peyi m, pou eseye chanje bagay yo, pou konbat koripsyon, pou fè moun k ap dirije yo, elit la pran men yo, yo toujou jwenn anpil pèsekisyon. M pa premye nèg yo ap pèsekite nan politik. Yè nou t ap fete Mandela, li te pèsekite paske l te kanpe pou yon seri de prensip. ke nan moman an, moun ki ap dirije yo, moun ki te gen bagay yo nan men yo a, yo pa t kab aksepte. Ke entènasyonal la pa t kab aksepte, pa t kab pran. Gen plizyè egzanp ke nou kab pran dan lemonn kote nèg yo kanpe pou yo kraze tip de lidè tankou m. Men se pa sa ki te kab fè n pè. Se pa ti gouyad sa yo ban m nan ki te ka fè m kanpe. Ti gouyad sa yo ban m nan se jwe yo t ap jwe avè m paske yo vin fè m gen plis konviksyon toujou. Yo, lè m vin wè ke yo pè vrèman vre diskou m nan, yo pè pozisyon m, sa vin ban m plis fòs pou m tounen pou m vin travay pou peyi m. M pa gen pwoblèm, m pa di ke m pa ka mouri non. M pa imòtèl. M ka mouri nenpòt ki jou. Men omwen m vle pou gen jenn gason, jenn fanm ann Ayiti ki konprann ke desten Ayiti, ke fiti Ayiti se nan men Ayisyen li ye. Se pa blan k ap vin dirije l pou nou. Se pa blan k ap vin deside l pou nou. Yo fè 70 misyon onuzyèn, mentyen de la pè dan le mond. Pa gen youn ki reyisi. Poukisa n panse ke sa, se ènyèm sa yo vle fè ann Ayiti a k pral reyisi? Lajan sa a, nou te kab mande l pou nou fè lòt bagay, pou n envesti nan lapolis nasyonal la, envesti nan lame Dayiti a, pou n ta envesti nan pwodiksyon nasyonal. Gen bagay nou te kab fè. Donk, nèg yo vini, yo pran peyi an otaj. Donk, ou pa bezwen enkyete w, prizon m sot pran an, olye pou l ta vin fè m fè bak, olye l ta kaponnen mwen, li vin ban m plis fòs, plis detèminasyon pou m kanpe e pou m di a nenpòt ki moun ki vle tande l ke Guy Philippe pa gen mèt, Guy Philippe pa gen chèf. Sèl chèf mwen se pèp ayisyen an. Sèl alye m se pèp ayisyen an. M konnen anpil politisyen pa vle wè m. M konnen anpil radyo la pral kòmanse fè emisyon, pale mal, voye monte, paske yo pa ka renmen sa m ap di yo. Paske sa m ap di a pa kontre. W ap vin pi fò. Lè yo pale w mal, ou vin pi fò. Yo p ap janm renmen l. Paske se yon ekip souflantchou. Se yon ekip nèg yo tout gen ONG e se blan k ap finanse yo. Se yon ekip nèg pou yo manje se blan k ba yo. Se nòmal pou y ap dèyè kraze m, pou y ap dèyè touye m. Men m ap toujou kanpe rèd pou m defann enterè pèp mwen, kèlkeswa sa k genyen an. Nou klè sou sa e pèp la fè w konfyans Guy Philippe, nou klè pa gen manti nan sa. Mentnan kounya la e gon bagay nou vle poze w kesyon an sou li, yo toujou di ke arestasyon w se an fonksyon de yon liv ke w te di w pral ekri, ke w ap denonse yon pakèt bagay e pa krent yo pran w, y ale avè w, paske anpil moun nan opinyon yo, yo kwè ke ou t ap travay pou loksidan, lòske ou te fè depa Aristide, tout moun konnen ki travay ou te fè, se koni de tout le monde, èske ou te gen pwojè liv sa a, e si w te gen pwojè liv lan, èske pwojè sa a toujou la? Wi, an efè, m ekri 2 liv. M gen youn ki rele Le temps des chiens, ke m te ekri an 2004, epi kounye a m gen Le sénateur Guy Philippe s'explique ki apèn fini la. Donk m poko janm pibliye yo paske m panse gen de verite ke peyi a poko prè pou tande. De tout fason, tout moun konnen mouvman 2004 la se pa t yon mouvman Guy Philippe sèlman. Te gen plizyè antite. Ou te gen gwoup 184, ou te gen etidyan, ou te gen FEW, ou te gen GRAFNE, ou te gen pakèt moun nan peyi a, sosyete sivil. ki te kanpe pou di non a deriv ki t ap fèt nan peyi yo. Lentènasyonal pou kont li te kanpe anfas tou, yo te di yo pa rekonèt eleksyon ki fèt la e yo te mete sanksyon sou Ayiti akoz de eleksyon sa a. Donk aprè 2004, tout moun di w se pa t yo, se Guy Philippe. Mwen menm avèk plezi, m kanpe m di wi se mwen ki te chèf la. M kanpe dèyè sa m te fè yo pou peyi m. E m pa regrèt anyen. Malerezman, malerezman, vagabon ki te alye m yo, ke m te panse se vre ke yo te renmen Ayiti, yo fè dezòd avèk batay pèp la, tankou yo fè dezòd avèk batay pèp la e an 1986, tankou yo fè dezòd avèk batay zansèt nou yo te fè an 1804 e asasinen Desalin. Se sa yo toujou fè. Pran woulib sou batay pèp epi vin fè zak yo epi aprè, kon wè batay fin fèt, yo rele blan an. 2004 annik fin fèt, prezidan Aristide ale, nan on jou wè blan an te gentan la, se yo menm k al negosye nan anbasad yo, epi yo fè konsèy tripatit, ou pa konn kot bagay sa a soti, yo mete gouvènman yo jan yo vle e yo kraze batay pèp la. Se sa yo toujou fè. Men semèn sa a, nou pèp ayisyen pa sipoze pran nan sa. Semèn sa a nou p ap kite ke se caricom ni se okenn moun k ap vin di men kiyès ki pral dirije Ayiti. Si se yon bann moun ki pou dirije n, se menm yo menm nan l ap toujou ye. Yo p ap vin fè anyen pou nou. Nou klè. Se pèp ayisyen an k pou di men ki moun ki pou vin dirije l, men ki tip de moun li vle dirije l, men ki direksyon nou vle pou n bay peyi a. Li pa nòmal pou yon ti pwoblèm sekirite ki ka rezoud nan 30, nan 60 jou, pou l gen 4, 5 an la, l ap kraze yon peyi, l ap fini ak yon peyi, touris pa ka rantre nan peyi a, envestisman pa kab fèt. Li pa nòmal pou nou aksepte bagay sa yo. Li lè pou nou kanpe kòm sosyete, kòm moun, pou n di non. An fen kont, mwen di l yè, m ap redi l ankò, tout pèp gen peyi ke l merite. Si pèp ayisyen an bezwen gen yon bon peyi, fò pèp ayisyen an pran responsabilite l. Paske si l pa pran responsabilite l, y ap fenk kare y ap tiye ewo nou yo. tout moun ki renmen nou yo, k ap batay pou nou yo, y ap toujou eseye elimine yo, paske pèp la pa vle pran responsabilite l. Jodi a, si batay la pa ta ka rive yon kote, se akoz pèp ayisyen. Mwen, mwen di pèp la, li lè, li tan pou l pran responsabilite l, pou l di non. Pou l di men ki tip de peyi pou li vle. M mande jenès la pou yo pran responsabilite yo. Pa vin nan tèt nou wi Guy Philippe nan eleksyon, Guy Philippe ap fè kanpay. Sa pa nan tèt mwen. M granmoun, si m vle al nan eleksyon, m pral nan eleksyon. Men se pa sa k nan tèt mwen jodi a la. Se peyi a m bezwen chanje. Se peyi a m bezwen wè ki rive yon kote, kote l ka viv, kote pa gen koripsyon, kote jenn gason ak jenn fanm ka jwenn travay, kote ka gen lopital, kote ka gen lekòl, ka gen inivèsite, kote dyaspora a, olye l al Sendomeng, olye l al an Frans, ou an Ewòp al fè vakans, li ka mennen pitit li vin lakay li. Nou gen bèl istwa, nou gen bagay pou yo montre pitit yo, montre ti fanmi yo. Fò yo kab vini an tout kyetid nan peyi yo. Fòk yo vin envesti si yo vle envesti. Fò yo vin konstwi kay yo jan yo fè l dyaspora Sendomeng nan fè l oubyen lòt peyi a. Donk se sa a pou nou fè. Se tip de peyi sa a n ap travay. Se bagay sa yo m bezwen fè. Ok, e Guy, ou ankò la? Wi, mwen la, wi, mwen la. Ok, non, paske si ou ta wè apèl lan koupe, n ap rele w sou nimewo radyo an, paske sa se sou nimewo m nan dirèk, menm si ou ta, dayè m te voye l pou ou sou pa WhatsApp, nimewo n ap rele w sou li an. Se trè enpòtan. Makadi, Makadi, Yes. ou konnen nou se sèl peyi nan Karayib la ki pa ka fè yon dola nan touris? E poutan se nou ki gen pi bèl plaj nan Karayib, youn nan pi bèl plaj yo. Se enpòtan. Gade Mòl Sen Nik, gade tout kote, gade Il de la Tortue, gade Pò Sali, gade Dam Mari, gade Il Kaymit, gade tout kote, tout bèl kote, Il a Vach. Nou chaje bèl plaj k ap gaspiye nan peyi a. Repiblik Dominikèn, plis ke 50 pousan PIB l se nan touris li fè l. Hein? Bahamas, plis ke 75 pousan PIB l se touris. Jamayik bò kote n nan, tout ap avanse, tout ap mennen avèk touris. Nou menm nou gen pi bèl kote, nou gen pi bèl fanm, nou pi byen kanpe ke yo. Epi nou menm nou pa ka fè yon dola, nou pa ka fè yon goud, paske vagabon pran peyi a, yo vle l pou l tounen tout tan nan yon kawo. Pa janm gen stabilite politik ki fè ke moun pa vle vin nan peyi a. Se depi Jean Claude Duvalier, 1973, kote endis ekonomik nou te pozitif, kote nou te premye destinasyon touristik nan Karayib la, bagay yo vin kraze. Fò n retounen Ayiti sa a, fò n rejwenn Ayiti sa a. E nou kab rejwenn li si pèp ayisyen an vle. M pa di si entènasyonal la, m pa di si e moun ki sou pouvwa non. Moun sa yo pa anyen. Vrè pouvwa a li nan men pèp la. Li lè pou pèp la pran pouvwa a e remèt li bay moun ki kab egzèse l byen pou li. Se sa l ye, se sa l ye, e se travay sa a Ayiti Reveye ap fè, e se sa k fè m sot di klè, kèlkeswa kote nou wè moun gen volonte, ann regwoupe tèt nou ansanm, ann pa wè entèl pral prezidan, ann met tèt a tout moun ki gen volonte pou yo chanje Se eksprè yo fè, yo fè yo lage deba Guy Philippe kandida a la prezidans. Se pou fè nèg ki anvi kandida yo di, yo, nou pa pral bay Guy Philippe bakòp, li ka al kandida. Se eksprè yo fè pou n pa antann nou wi. Yo toujou vle met divizyon wi. Jodi a la a, yo pral di w wi Guy Philippe GNB, e yo pral di w entèl entèl se lavalas. Alò lè nèg la ap kidnape moun nan, li mande w si se GNB ou ye, li mande w si se lavalas ou ye, li mande w si se milat ou ye, li mande w si se nwa ou ye. Ou kwè yo kidnape tout moun, tout moun viktim. Lè moun nan pa kab voye pitit li lekòl, yo mande nan ki pati politik li ye. Lè l pa gon kote pou l dòmi, yo mande l nan ki pati politik li ye. Mizè a se pou nou tout li ye kèlkeswa ayisyen an wi. Nou nan menm bato an, nou nan menm bato an. Nan menm bato an, menm jan yo kab pran tan yo pou yo ap divize nou an, fòk nou di yo bon divizyon an fini. Nou pral antann nou. Se sa l ye. Lavalas, GNB, tout moun, nou pral met tèt nou ansanm pou nou fè Ayiti ke nou bezwen an. Dyaspora a gen gwo wòl li pou l jwe e n ap tann li pou l vin jwe l. Se konsa pou nou fè peyi a, pou nou jwenn Ayiti a. Sispann panse ke entènasyonal la ap vin ede nou. Pa gen okenn peyi ki sot nan mizè l gras a èd entènasyonal. E pa vre. Lèd entènasyonal pa janm ede on peyi soti nan mizè l. Se sitwayen peyi a ki toujou pran responsabilite l e fè sa l gen pou l fè. E Ayiti gen tout avni l devan l, tout fiti l devan l, si nou vle, si pèp la vle. Bon mwen kwè ke pèp la vle, pa egzanp Guy Philippe nou gen yon egzanp nou te gen la, e mwen menm mwen te travay pou sa, nou te rive nan yon stad pandan w te ou menm kote w te ye an, w ap swiv Ayiti regilyèman nou wè w toujou trè branche e souvan ou fè efò voye dè mesaj bay pèp lan, te gen yon mouvman bwa kale ki te montre volonte pèp lan, men pèp lan pa t kapab pou kont li. Se yon kesyon serye m pral poze w la. Lè sa a, li te bezwen prezans polis lan ki te kòmanse akonpanye l. Gen de sanksyon ki te pran, nou menm gen egzanp nan sou komisarya Kanapevè lan, paske se la a mwen menm m te konn reyini e seremoni m te fè pou pwovoke yon seri de fòs an branl. Ebyen, w ap wè yo te pran desizyon pou voye komisè sa ale, se pèp lan ki te kanpe, paske aprè bagay Bwa Kale an, yo te vle akize l de tout bagay. Donk, nou konprann nou gon polis ki politize, Ou sot di sa gen volonte, men lè nou mande pèp la kanpe, fò n dakò yo gangsterize yon pakèt nan jèn nou yo, paske yo nan soufrans. Kounye a, lè nou mande pèp la kanpe, èske n pa dwe gen yon estrateji tou pou lame, lapolis, moun sa yo ki wè peyi, pa kite yo soumèt avèk desizyon konze yo k ap gouvène yo ap pran pou akonpaye pèp la? Èske pèp la sèlman pa rapò a 200 mil nèg ame k ap fè sa pou l fè a? M ap di w Marcatus ke polis la gen pou devwa. Hello? Pou l ba l sekirite. M ap ba w, ou mèt tande tout moun sa ap di rans pawòl, mwen menm mwen di w sa, polis nasyonal Dayiti a ka fè travay li. E li vle fè travay la. Se nòmal nan tout polis dan lemonn gen kèk grenn ki pa bon. Men gen anpil la k ap riske vi yo chak jou, chak nwit pou travay pou nou, pou ban n sekirite. Yo merite yon ti respè. Nou gen lame Dayiti nan ki pre pou l ede. Tande ke yo di w yo t ap bay komisè, tout se rans. Si pèp la vle, mwen si, mwen kwè ke polis nasyonal la prè, mwen kwè ke lame Dayiti a prè pou l ede pèp li. Ki tip de lame w ta ye pou ta wè pèp Kafou Fèy la fè yon semèn ap vin bò katye jeneral, l ap mande w ede l tanpri silvouplè, l ap mande w li bezwen tounen lakay li. Wi men Guy reponn pou nou sa k fè yo pa ede pèp lan, lame pa ede l. Kisa yon pèp konn mande ki pi fasil konsa? Pèp la di w silvouplè mennen m tounen lakay mwen. Li di w silvouplè l anvi voye pitit li lekòl. Kòman yon militè pou kanpe pou ap gade yo pou pa fè anyen? Ou se yon kriminèl si w pa fè anyen. Ou se yon kriminèl. Wi, wi, Guy, sa k fè yo pa t fè anyen? Donk, nèg k ap dirije yo, se de konze k pa t bay lòd. Pa gen moun k ap dirije Ayiti, Ayiti pa gen okenn lidè ki gen lejitimite. Pa gen moun ke yo te eli. Se entènasyonal la ki fè chwa l. Pèp ayisyen an di li fatige, l bouke. Ensekirite a fò l kanpe. E nou mande lapolis nasyonal, nou mande lame Dayiti ede nou. Nou mande bsap ede nou, di yon pawòl pou pèp la, di yon bagay pou peyi a, nou kab fè l. Pa okipe moun ki di yo ka revoke n, yo pa ka revoke n paske pèp la ap kanpe dèyè n. Pèp ayisyen ap kanpe dèyè nou. Fè travay nou. Depi pèp la avè yo, e nèg yo k pou pran desizyon, Guy kòman m konprann estrateji an? Depi pèp la avè yo, pa gen afè entènasyonal, pa gen afè pouvwa, tout se rans. Pa gen yon moun la k eli, pèp te ba yo manda, kiyès ki te voye yo al reprezante pèp ayisyen? Yo pa konn kote yo sòti non frè m. Loraj kale yo ye. Moun kap pale anpil. Se pèp la k pou kanpe, ki pou reklame, pou di polis nasyonal la, m kanpe dèyè w. Ki pou di lame Dayiti a, pran lari, m kanpe dèyè w, al ede nou. Pou di BSAP la, ede nou. M ba w garanti, w ap jwenn anpil Ayisyen konsyan, w ap jwenn anpil Ayisyen konsekan k ap kanpe avè nou, ki pou vin mete yon fen a pwoblèm ensekirite a. E li kab fèt, e l ap fèt rapidman. E pou jenn gason, jenn fanm ki podyab lamizè, koripsyon, fòse yo pran wout kenbe zam pou ap twomatize e kraze pwòp frè yo ak sè yo, m ap di yo depoze zam nan. Depoze zam sa a. Zam sa a ap met twòp san nan je Ayisyen. Depoze yo. Li lè, li tan. Depoze yo. M konnen. Mwen konnen se sitiyasyon ki te difisil. Mwen konnen se paske vagabon pa bay okenn espwa. Mwen konnen se yo menm ki fòse jèn sa yo a rantre nan lojik, nan enpas ke yo rantre a. Mezanmi, pou Ayiti, pou zansèt nou yo, pou istwa nou, mesye, depoze zam nan. Zam nan bay twòp tristès deja. Li fè twòp dlo koule. Depoze zam yo. Mentnan, Guy, daprè ou menm, premye aksyon an, pa kiyès li dwe kòmanse? Lè n ap gade nan ka ki te pase avèk kesyon Ti Makak lan, pou nou te rive a mouvman Bwa Kale a, se te yon aksyon lapolis ki bloke yon bis ki te gen pil moun ki pral bagay, epi lapolis dakò ke pèp lan akonpanye l nan mouvman an. Èske se polis lan a lame an ki pou poze premye pyon an, epi pa la swit pèp la ap akonpanye yo, ou èske se pèp lan ou panse ki dwe fè yon soulèvman e ke lapolis ap akonpaye l? Paske souvan pèp lan pran lari, li vle kanpe, lapolis oprese l, yo ba yo gaz, kòman ou wè apati de ki estrateji revolisyon sa, chanjman sa n ap klewonnen an ka kòmanse? M panse fòk pèp la pran lari. Al devan katye jeneral mande lame a silvouplè vin ede yo. Al devan inite espesyalize polis nasyonal la. Pa nan fè dezòd pou n di lapolis nasyonal silvouplè ede nou, nou pa kapab ankò. Ede nou e pa pran presyon, pa gen moun ki ka revoke n. Fè travay nou. M ba w garanti w ap jwenn de kòmandan, de komisè, de polisye, de militè, de zofisye, de sòlda k ap kanpe. W ap jwenn nèg bsap yo k ap kanpe e ap ede pèp la pou al met sekirite nan tout zòn. Li kab fèt. Li pa difisil. M pa di bagay yo se yon bagay ki pral fasil fasil, men li kab fèt. Li kab fèt rapidman. Paske fòk nou fè l. Fòk nou fè l, sinon ki Ayiti n ap kite? Twa ka jenn gason, twa ka jenn fanm prèske al Brezil, tout prèske fin al Brezil, al Chili, al nan Biden, al Kanada, al Nikaragwa. Kisa n ap rete? Bay ki moun n ap kite Ayiti? Bay ki jenerasyon moun n ap kite Ayiti? Donk li lè li tan pou nou di halte la, sa sifi! Fòk bagay yo chanje. E se jodi a, e pa demen non, se jodi a pou pèp la kòmanse òganize l. Moun Matisan yo, moun Kafoufèy yo, tout moun, moun Pènye, tout moun k ap viktim, tout moun ki poko viktim tou, ko blan, ko milat, ko nwa, ko rich, ko pòv. Se nou menm ki pou al devan lokal moun sa yo pou nou di yo, silvouplè, ede nou. Nou vle ke w ede nou, n ap kanpe dèyè w. Kite yo fè sa. Di yo fè sa, w ap wè si yo p ap jwenn yon repons a ensekirite a. Ok, sa se youn nan estrateji ki bay. Donk, pèp lan tande, e pèp lan li menm pran nòt. Sa vle di ke pèp lan, se li menm dabò ki pou santi l viktim, pou yo pa rete pasif, pou yo trè aktif, paske se yo k ap mouri, ap fè zafè bèf, pa zafè bagay, pa zafè mouton, jan pwovèb lan di an, ebyen, m panse ke li, nou rive nan yon moman ke tout pèp lan dan lansanb dwe kanpe. Men Guy Philippe konnen ke lè w pale. Ou konn poukisa m di w, ou konn poukisa m di w fòk se pèp la, paske si yon komisè oubyen yon kòmandan, yon ofisye lame Dayiti ak sòlda l, oubyen bsap, yo kanpe, y ale, y al afwontre nèg yo, w ap tande demen, w ap tande mesye dwèt long yo, yo rele tèt yo dwa de lòm yo, nèg dwèt long sa, dwèt long, w ap wè mesye dwèt long sa yo pral rele anmwey jenosid, anmwey, se sèl pèp la ki kab garanti ofisye sa yo, sòlda sa yo, polisye sa yo, komisè sa yo, moun sa yo, se sèl pèp la ki gen pouvwa k kab garanti yo ke anyen p ap rive yo paske se travay pèp la. Se sèl pèp la ki gen pouvwa la. Ou pa bezwen okipe okenn moun k ap pran pòz pale fransè, ranse. Gon sèl moun ki gen pouvwa la rele pèp ayisyen an. Tout lòt moun se sou blòf yo ye, se sou odas yo ye. Se verite, ou di yon gwo verite. Donk, e priz de konsyans lan, revèy lan, jan w wè n ap travay nan emisyon an, se kay pèp lan pou l sòti, pou pèp lan pran lari, epi pou l di li bouke, li pa kapab ankò, e al fè apèl a moun sa yo, aklame yo, e di yo, se yo yo genyen kòm de fòs legal, k ap touche, k ap manje kòb pèp lan, taks pèp la, ebyen se yo k dwe bay sèvis, lè sa a, tout moun ki gen konsyans yo ap antre an aksyon, epi pèp lan, l ap swiv yo. Si m konprann byen, se estrateji an. M ba w garanti, si m wè pèp la pran lari, si pèp la al devan lapolis, al devan lame, l al tout kote, yo mande pou lame, pou bsap, pou polis, mwen menm kòm sitwayen m ap an premye ansanm ak pèp la, pou al wè kisa k ka fèt. Oh! Se yon gwo deklarasyon w fè la a Guy. Ou abitye deja, yo konn tèt ki konn met chapo ka met chapo. Depi pèp ayisyen an se li k vle, depi se pèp ayisyen an k vle, mwen menm m ap toujou la pou m sèvi pèp mwen. Ou konnen, 2003, 2004 e konsa w te fè l, ou te tann fin gen bagay, epi aprè w parèt. Èske se yon mouvman konsa nou dwe atann nou? M pa pral fè anyen Makati pou nèg pa vin di se foli pouvwa m genyen, se koudeta m bezwen fè, se rans m bezwen fè, paske bagay sa yo pa nan tèt mwen ditou. Se lapè m bezwen. Dayè m pa gen pwoblèm ak okenn moun, m pa ènmi okenn moun. M pa ènmi okenn moun. Je n'ai d'ennemis que ceux de la nation. Depi w pa ènmi Ayiti, ou pa anmède Ayiti, ou pa ènmi m. Kèlkeswa pwoblèm pèsonèl ou te kab panse w gen avè m, mwen bliye yo. Mwen bliye yo e sa m di a l sot nan kè m. Mwen bliye l. E sa l ye. Pou Ayiti, pou nou sove sitiyasyon sa a, fòk nou bliye tout bagay sa yo. Fòk nou bliye pase sa yo pou nou bay lanmen, pou nou sove Ayiti. Se sèl jan Ayiti ka sove. Bon, e Guy, mwen deside e mete fen a entèvyou an sou chif 33, li midi 33, pou rezon mistik pa m, frè m se te yon plezi nou te ansanm avè w, nou te genyen w nan mikwo Ayiti Reveye, pran swen de ou e anpil pridans, mwen la, n ap kontinye batay lan. Mèsi Guy. Respè pou ou, respè pou zansèt yo, respè pou pèp ayisyen an. Mèsi.